w ap tcheke, man. Ah. Yo, sa k fèt? Bon venez, ou ye, man. Ah. Pwoblèm anvayi, man. Sa k pase menm, sa w gen, sa w gen? Sa w gen pou pale la? Ou pale avè m, sa w gen? Ale, m ap ba w pwoblèm chak jou, fucking diskisyon, diskisyon, diskisyon. Yo, m te pale w pou fanm sa yo, papa. M te pale w, m te di w, manzè se yon fanm ki pral ba w pwoblèm pi devan, ou pa t tande m. Ah. Men m renmen fanm nan, m renmen fanm nan, m renmen l, m renmen l menm. Yo, enben, se pwoblèm sa ki genyen. Ou renmen moun nan, moun nan pa renmen w menm. Kòman se pa renmen m? Kòman se pa renmen m? Di m, e kisa w vle fè kounye a? M pa konnen, m pa konnen. M pa konnen. Yo, yo, just kite manman pèpèt la menm. M lòt bò a bò kòt mwen vin jwenn mwen pou n chill menm. Nou t ap pete chawa vre. Ah, monchè. Sa w panse, sa w panse menn? Yo menn, nou jis ap kontwole bagay yo menn. M panse nou t ap pete chawa lòt bò. Yo, kite fanm nan vin jwenn mwen menn. Kite fanm nan vin jwenn mwen, papa. Ok, men sa m ap fè. M ap ale lakay la la, m ap pran fanm. Menm di m p ap di manzè kote m la. Yo, enben m ap tann ou, papa. Nan bouch a moun la tande m pa isit ou di mwens la tande m lakay ou. Yo ka di m ale Meksik tou wi, yo ka di sa tou menn. Ah, yo, antouka, rele m papa. Fè sa mwen rele m, m ap tann ou, al chache malèt ou, m ap tann ou lakay la menn. Enben frè, mèsi menn. N ale pete chawa nou byen. Wi, ok. Anpil traka pral fèt menn. Yeah, respè. Annie! Tu es là? Bonsoir. Kòman w ye? Kòman w ye, Paul? Sa w gen la? M anfòm. Oh. M anfòm, m anfòm. M anfòm. Poukisa w di konsa? Kounye a aprè tout sa w fè, tout sa w fè, m pa bezwen. M pa bezwen. Aprè tout sa w fè lò lanmou la oblije pou. Sa k pase? Konbyen fwa m te vle anfòm? Kisa m fè ankò? Konbyen fwa m te vle m anfòm? Kisa m fè ankò? Kounye a m pa vin fè diskisyon la, Annie. Men se lanmou k ap fè diskisyon chak jou? Ki diskisyon ankò? De kisa w ap pale? Viens, je vais te donner quelque chose à boire. M pa bezwen bwè anyen. Kisa w vle? Mwen sa w bezwen. Hein? Sa w vle? Viens. Ke fin bebe, mwen pèdi vwa m. Mwen fè tout sa m kapab pou tande vwa m. Lè nou fache bebe, m santi m nan tray. Ou konnen byen cheri, ou se zantray. Mwen toujou vle montre w tout sikatris mwen. E pou m prè pou m fè tout sakrifis. Mwen pa ta vle w tounen yon si. Daddy. Chalè. Mèsi, bebe. C'est un plaisir. Mèsi. E sa fè manman anpil la. Maintenant, tu vas bien? Sa fè manman anpil la. Madanm mwen bèl. Kounye a mwen bèl. Di m non sa k te pase talè a. Mwen renmen w twòp. Kounye a mwen konnen. Mwen renmen w twòp. Konnen mwen renmen w plis. Non, mwen renmen w plis. Mwen renmen w plis. Menm si chak jou n nan diskisyon, men m damou, m damou. Epi. Quoi? Raconte. Vini m sot vini la. Afè m vin pran wi. M pa konprann. Ou konnen Sley ban m konsèy pou m kite w. Li di m kite w. Chak jou w avè fanm sa nan diskisyon, kite manman penbèch sa. Ba w konsèy pou kite m? Wi. Ou kite manman penbèch sa chak jou nan diskisyon avè yon fanm. Ou ann al yon departamento pou n al pete chawa nou. Pa okipe l. Li bezwen moun pou l lwe kay. Ou konnen m renmen w. E kisa w di l ou menm? M renmen w bebe. Ti sa pa ka fè m sezi. M ap mòde w, ou pa vle kite m mòde w. A ou pè? Non, m pa pè. Gade Sley kounya l ap ret tann mwen wi. L ap tann mwen lakay li. M ap vin pote rad pou li. M pral mande l. Ou wè malgre sa m pral mande l. Non bebe pa mande l. Non, m ap mande l. Kite l. Ou wè l ap ret tann mwen, l ap vin pote rad pou m ale avèk malèt m la. L ap fè pwa tann. Je suis rire pour lui.